cheri. Ni mwen tou cheri, m byen kontan wè w ba. Enben mwen menm tou. Dakò chouchou. M ap fè tout sa k posib pou m ba l nèg la. Oh, ti zanmi. Apa m pa janm wè w. Ou konnen men manman m nou ret anndan. Kòman w ye tou? Mwen byen. N ap fè yon ti jwe. Wi, m ta di. M pa konn jwe bay jwèt sa. Hey, ti zanmi m ban m di w yon bagay. Ou pa wè avan yè lè papa w te parèt la w te kouri vole sou li an? Sa te vrèman fè m tris. Sa k fè sa menm? Paske m pa janm wè papa m. Ebyen ou pa janm mande manmi w pou papi w? M pa konn si l andeyò chili paske m pa rekonèt papa m. M pa konnen ki kote l ye ti zanmi, m pa ka di w. Ebyen m ap tou antre anndan m al wè ti dlo, pita n a vin jwe. Ok. M ap tou al mande manman m kot papa m. Ban m kòb maten an tou non mwen menm. Mwen pa ban m kòb. Fò m al lekòl la, misye pa ban m kòb la, fò n al lekòl la. Fòk nou ale. Fò n ale lekòl la. Feblès. Sa k gen, Djiki? Koze, mare kote w ap non papa. Ah, ou konnen menm, nèg nan bri an la papa, n ap veye anwo men ou konnen chache n ap chache menm. W ap fè bras, w ap fè kòb papa. Ah, ki bò papa? N ap gade, monchè, bagay yo tèlman rèd nan mouda nou papa. Nou pa ka fè anyen menm non menn. Anyen se n ap sezi papa. Monchè, an verite menm, nou pa ka konn sa pou n fè. Ou konn kòman bagay yo ye menn, se chache nèg ap chache patnè m. Lè di nou pa ka regle anyen, nou just poze nou. Bon, men e sa l ye frè. E si n ap swiv peyi a kounye a. An palan de sa, m gon bagay pou m di w ekip. M kwase yon ti fanm sou wout mwen papa, mwen menm ansanm ak Jimmy nou chita ekip. Bagay terib nèt. Yo manzè anfòm, manzè byen kanpe. Bagay serye. Yo, m mande manzè pou m gen yon foto l, manzè pa dakò menm. Fòk kreye mwayen menn. Fòk kreye mwayen monchè. M konnen manzè yon kote menn. M ap eseye gen kontwòl manzè mwen byen. Bon, pa raple w kote w konn wè l la? M pa raple kote m konn wè l. Ti manzè, mwen renmen manzè, manzè rèd menn. Manzè anfòm. Chache gen kontwòl moun nan menn. Oh, ba ou konn kòman bagay yo deja. Fò w jere baz, ou konnen nan tout nèg nan baz la gen fanm y ap jere. Malgre nou poko stab papa men ou konnen fò n jere bagay yo deja. Si w ap pran manzè bagay sa yo pou met nan kay, ou konprann? Tou jere bagay yo yon fason papa. Sye, kote t gen chèn pa gen kou. An ou wè pwason ou pa mete l nan las. Yo a Dash mafya. Yo, m ap gad bagay sa mwen menm m ta manje. Men malerezman yo konnen. E sou m ap swiv toujou. Sye, kote t gen chèn pa gen kou papa. M ap gen kontwòl manzè, pa rete enkyete w non. Sa vle di moun nan ou fenk kwaze a moun nan menm ke m konn wè l deja men m potko gen yon abitye avè l, pale ansanm avè l, ou pa konprann non. Ka pa m pa t ka fè lòt bagay ke sa. Yo, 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 mafya. Yo, sa k gen menm? Sa k gen la? Telefòn ou la. Oh, a monchè, si e pou 4 w ap vin, gad anba nen an sou 7. Wi men, konn kòman bagay yo ye deja. Bon, sa w di mesye la tou menm? Sa m di l? Anba nen an sou 7. Ah, kite ti vakabon ale monchè, t pale bagay serye papa, e pou grav voye nèg ale. Gen kontwòl ti manzè byen gen kontwòl li menm li gentan pran madanm li pa kontan Ayiti ansanm avèl non. Kèt bagay vole nèt wap regle. Mwen tou map tou fè zèl ansanm avèl mwen. Li fanm dan kout li ta pa ka viv an Ayiti mwen. Kèt wap kraze baz. M di w la frèm, m pap ka ret an Ayiti ansanm ak ti pitit la vre men. Yo men bagay wa men. Sa w fè m la? Ah sa m fè w men. Banm di w, lè misye tap pale w pat tande men. Mesye pa fè m bagay sa ankò. Eh eh, tounen tounen, gen moun pa ka kache yon telefòn. Yo feblès frèm la. Ah gad figi misye. Mesye oh nèg sa yo e trèt yo ye. Kòman nou ye la, vwazin? Pa pi mal non, vwazin. Vwazin anfòm. W ap fè ti mache, vwazin. Oh wi, vwazin. Ou konnen nou ansanm la, vwazin. Ou konnen dèfwa fò nou mache. Wi, wi, e sa, wi, nou mande sa. Gade lari, ou konnen. Ah wi. Pa ka mache. M kontan wè nou. Ebyen, ok, vwazin. Ok, vwazin, wi. Men ki jan de koup. Ki radòt sa? Moun nan pran pòz, li pa menm gen stil menm. Oh, fò m tou rele Jess wi. Pou m montre l moun yo k sot pase la. Se ki de koup. Ki kaka sa? Oh. Wi, alo Jess? Alo? Kòman w ye, madanm? M anfòm cheri, e ou menm? Ah, pitit, m gon bagay pou m di w pitit, ah, kè m cho la. Enhen, kisa l ye la a? Ta m sot wè yo, se de vwazin ansanm ak vwazin nan. Moun sa yo fòtadi e cho y ap bay moun nan zòn nan, se kesyon de koup, m de yo sot fè yon ti mache bagay, ah. Pitit o, fò nou ta wè pitit, fò nou ta wè. Sa w di m nan? Yo fenk sot pase kounya? Kèt mesye kote m te ye m pat la? Enben ok pa gen pwoblèm. M ap rive sou w kounya cheri. Kounya manman m ap foubi an. Kounya ou gen pou w al avèk gwo vant li, gwo fal li an. Bon mesye sa pa wont pitit. Pou jèn bèl ti gason sa pou l ap mache ak gwo vye bout fanm sa. Bon li pa ka al nan gym? Oh! M ap rive sou ou kounya pitit, pa enkyete w, pa bay tèt ou pwoblèm. M di w m ap ba w nèg la, m ap ba w nèg la. M ap fè tout sa k posib jan m te di w lan pou m ba w nèg la. Enben oke dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Ya. Enben m ap tann ou. Dakò. Ki jan de bagay ankò? Ki radòt sa? Fò l tou rekonèt li wi, pou n ka tou fè travay la. Ay mwen ti manzè sa pran twòp pòz. Fò n kraze sa. Oh oh. Mwen menm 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 nan e mwen k konn sa m Demwazèl, banm telefòn nan. Ki telefòn mesye? Banm telefòn nan. Men li wi. Ey, banm telefòn nan. Oh, mesye. Ale, ale. Demwazèl, bagay la fè kaka. Mami. Cheri m nan. Kote w te, m byen bebe m nan. Kote w te ye la? M te deyò m t al jwe ak Ati. Mami, m gon kesyon pou ou. Oh, ki kesyon l ye la cheri? Manman, e pa m pa janm wè papa m. Kot papa m? Gade yon kesyon pitit poze m. Ou ta renmen konn kot papa w cheri? Wi. Oubyen di w chouchou, papa w pa la? Enben ki bò l ye? Papa w jis pa la bebe. Kòman jis pa la? Li pa la cheri. Li pa la, papa w pa la ok. Men mami, fò di m kot papa m ye. Ok cheri, chita. Bebe eskize m dèske m te mal pale avè w talè a. Men m gen pou m di w kot papa w. Pitit, m ap tann Miyou la, nou pa janm wè Miyou non. M pa konprann li menm non mwen menm. Fi sa poko vin la pou fè nou ri la. L ap vini pitit, l ap vini. Jodi a mèt la pale, mèt se kou pou nou pou mèt la jodi a. Ann fè yon ti poze la pou nou tann Non, fò nou tann, fòk nou pale ansanm avè l. Fò nou pale, ke li pa vle al lekòl. Ou pa wè l sanble yon moun ki pou lari, ou pa wè sa? Oh, kijan l fè ye konsa pitit? Oh, Miyou, hey! Miyou, m t ap tann nan, Miyou. Pitit e ou m t ap tann nan, n ap sot lekòl la la, pito nou kanpe n ap tann ou la, pitit. Bon, nou menm pa al lekòl, n ap tann mwen nan lari, nan lari m rete. Kòman Oh, poukisa la? Lè m pa wè lekòl la jodi a. M pa gen tan pou sa, m gen nèg kounya, m pa gen tan pou lekòl. Sa k rele lekòl la? Ebyen nèg la avèk lekòl, sa k pi enpòtan? Sa k rele lekòl la? W al lekòl, m pa menm kwè w manje menm. Manman w te ba w manje maten an? Kòman menm si yo pa ban nou manje, fò n al lekòl wi. Ou manje? Non, sa pa vle di pou n manje pou n pa al lekòl. Fò w al lekòl, menm si w pa manje, fò w al lekòl. E lekòl la tout bagay la, pitit. Ou wè nèg ou avè l la cheri, depi w wè ou pa konn niche l ap deja kite w. Li p ap ka fè anyen pou ou. Ou pa twò bèl fanm nan, men cheri, ou deja kite w tande. Enben lè, epi tou lè nou wè w nou rive, w al manje. Pi devan w a konn sa lekòl te ye, w a konn sa. Sèl nèg, si sa kite m m ap pran lòt la. M ap toujou gen kòb nan bouda m nan, m ap toujou grangou. Tout ap kite w, y ap kite w lekòl toujou la. Pa chache nèg, pa chache nèg. Non, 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 nou pa bezwen, nou bezwen lekòl pito, tande. Nou pa bezwen nèg, n ale, nou regrèt nou te tann ou la, n ale. Dat nou pa al lekòl, nou toujou grangou, bann zèlvèt, m p ap okipe nou. Fè travay, vire Catherine, pa gen bagay pou pa siye la Catherine. Siye ou byen siye, papa w kite w le o jan w ye a. Manmi, ou wè m pa ka fè l. Fò w moutre m. Leve sa yo, siye yo. E sa konsa, e papa w ki tolere w jan w ye a wi. Ou pa vle fè travay pou papa w se yon biblo ye. E konsa pou fè Catherine. Men siye sa yo ban mwen Catherine. Catherine! Papi! Wi! Bebe! Sa va? Sa w gen cheri? M pa pi mal non. Ou poze? A men poukisa w pa anbrase papi? Non, jodi a la m pa ka nan tout bagay sa yo. Ou di fò kite Catherine fè travay. Depi w vini ou tolere Catherine epi Catherine menm pa vle fè travay. Sa w di a m renmen sa w di an cheri. Si timoun nan depi piti w aprann li fè travay, se yon avantaj l ap ye pou li demen si Dye vle. Men cheri se pa mwen k fè sa. Depi Catherine wè w, Catherine pa vle fè anyen non. Li renmen papi l. Cheri fò w fè, fò w fè ti travay tande cheri. Se sa k ap fè w devni yon bèl ti bebe demen si Dye ve. Dakò cheri? Dakò? Dakò? Dakò bebe? Wi, bèl ti bebe sa w wè cheri. Sa cheri, fò w kite Catherine wi pou l fè travay. Depi Catherine wè w, li pa vle fè anyen non. Men cheri se lanmou an. Menm jan w renmen m nan se konsa l renmen papi l tou sa w wè. M ka konprann, m ka konprann. Fò n jere lanmou an cheri. Paske lanmou dirab. Ou konnen jodi a la m pral fè yon ti mache avèk Catherine, m ap rive pi ba avè l. Sa w wè bebe, ou ta renmen fè sa? Wi, li kontan. Sa w wè ou menm, sa w pral fè la? Ou pral fè yon ti kouche? Ebyen, e pa sa w mete m pou m fè la? E sa w mete m pou m fè la? Ou pran Catherine ou sòti avè l. Demen si Dye vle, m ap fè yon ti mache avè w cheri. Demen si Dye vle, m ap fè yon ti mache avè w. Dakò bebe? Ebyen. Wi cheri. Wi. Ebyen papi. Kisa bebe? Ann al dèyè ti zanmi m nan. Ki ti zanmi? Pitit vwazin. Ah pitit vwazin nan? Ebyen ou menm ou toujou bezwen fè yon ti zanmi sa w wè. Ou pa bliye ti zanmi sa menm. Ebyen sa w wè lè w pase w aprann. Wi. Ebyen ok cheri. Bebe, babay bebe. Orevwa. Sitirè. Gade jan m renmen w. Madam on lè pou fè m degoute w non chouchou. Pou wè tout mizè m ap pase avè w epi pou wè m fè m yon bagay ki pou m pa renmen pou m degoute w. Ou te wè m ap pase mizè ansanm avè w e respekte tout moun. M pa mete w la. Eben manmi lè w pale fòm tande w ou konnen se manmi m ou ye mwen. Oh cheri m nan, m ta swete sa bebe. Ok. Demwazèl mwen, m ap fè yon ti mache ansanm avèk li jodi a, epi li te di m konsa, li ka fè yon ti mache ansanm avèk demwazèl li a. M pa konnen si sa ap deranje. Zen, Ebyen, depi se ou, pa gen pwoblèm. Ebyen vwazin, pa gen pwoblèm non la. Ann ale non demwazèl. Ann ale cheri. Ann ale tande bebe. Di joujou m pa konn vwazin an menm non. Bagay rèd lap rèd wi. E pou m ta ale jis wi la. Bon moman pou m ta rele Jis la, pou m ta di kijan m wè vwazen an. Ok, kòm m rele Jis, m pa jwenn li, ebyen, kounyè la menm, m ap pase an aksyon pou kò m. Kòman sa? Oh, vwazin. Oh, vwazin. Ti bebe w ap vin chache cheri. Oh, wi. Ah, ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. M achte fresko pou li, li manje bonbon. M kapab di w, yo vrèman distrè yo. Oh, ok, vwazin, sa fè m byen anpil. Wi, dakò, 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 cheri. Oh, timoun, kounya nou mèt mache devan. Tande? Pou yo mache devan, vwa? Wi, yo ka mache devan. Ah, ebyen, ok, ou prale tou, sa w. Oh, wi, vwa. M malad, vwa, m malad. Kòman w malad la, vwa? Ah, m pa santi m byen ditou. Ah, m malad, vwa, m malad, m pa santi m byen. Ebyen, vwazin, m panse ke si w malad, se pou w al lopital, vwa. Ebyen, vwa, e pou w ta mennen m lopital, wi, vwa. Kòman mwen pou ta mennen w lopital la? Oh, wi, ou pou mennen m lopital, vwa. Non, men m pa konprann, vwa. Oh, vwa, e poukisa w pa panse la? Pou ta mennen m lopital. Vwazin, m ap di w yon bagay. Ou konnen, mwen ansanm avèk madanm mwen, se, m kapab di w se yon bebe l ye pou mwen, m sipoze ke m marye, m gon fwaye m ap jere, m gen pitit. Dayè, vwazin, pa kesyon de sa m ap pale la kounya. M di w m malad, vwazin, malad, m di w m malad. Men pou ki rezon w pa al lopital? Vwazin, m p ap ka ret ansanm avèk ou non. Ebyen, vwazin, e ou m chwazi pou mennen m lopital. Pou kisa, vwazin? Pou se, non, ah, vwazin, eskize, si w wè m deplase. Kòman non, m poko fin pale avè w, kot sa w fè la? Oh. Vwazin, m ap di w yon bagay. Ou konnen m gon fwaye m ap jere, gen kèk bagay m pa ka fè. Ah, vwazin, sa w ap di konsa? Non, vwazin, gon seri de bagay nou pa ka antre ladan yo. Non, vwazin, ah, ou konnen, ou konnen sa. Mwen konnen, men gen kèk bagay fòk nou kapab jere. Lè w gen pitit, ou gen madanm, ou gen fwaye w ap jere. Ah, vwazin, pa pale m de sa, ovwa. Gade, wè mwen gon lanmou ke m vle dire dirab. Ah non vwazin, ou konnen. Ah ou konnen vwazin. Men kisa m konnen an vwazin? M pa konnen anyen non vwazin. M pa konnen anyen. Ou konnen vwa. Kisa m konnen? Oh. Kòman sa vwa? Konnen mwen k kote w la. Men mwen se ou menm. Ebyen ou pa ka pale m de afè madanm kòman sa? Non men m konn madanm mwen lakay mwen. Avwa ou konnen m. M pa konn anyen vwazin. Avwa ou konnen m. Men kisa?